Bonjou, bonswa tout moun, nou swete w byenvni sou chanèl la. N ap remèsye chak grenn moun ki deja abòne sou chanèl la. E n ap remèsye egalman ou menm ki poko abòne pandan w ap gade videyo a, nou espere ke w ap tou pwofite abòne e pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou ke nou kab toujou jwenn nouvèl videyo ke n ap mete sou chanèl la. Nan videyo jodi an, nou pral montre w kòman ke ou kapab verouye WhatsApp ou avèk anprent dijital ou. Se trè enpòtan, mwen menm mwen vrèman renmen l kote ou pa nan pèdi tan mete lòt kòd, ebyen avèk anprent dijital ou, w ap gen aksè pou verouye WhatsApp ou e w ap gen aksè pou deverouye WhatsApp ou. Nou prale pou ke nou kab fè sa, nou monte sou WhatsApp. E apre sa nou prale anlè, nan meni anlè a, kote barre de recherche la, nou wè 3 ti pwen, nou klike sou li. Nou prale klike kote ki di paramèt. N ap klike sou kont e apre sa, nou klike sou konfidansyalite. N ap desann anba nèt, anba nèt kote ki di verrouillage par l'empreinte digitale. Nou klike sou li. La kote ki di déverrouiller avec l'empreinte. Mwen klike sou li. E la, m ap mete anprent mwen dèyè, m ap mete dwèt mwen pa dèyè. Konsa tou gen telefòn, se devan ke li yo kapab mete dwèt. Mwen pa m nan se pa dèyè. M ap mete dwèt mwen pa dèyè, n ap wè kòman l ap fè. Nou wè la, li deja rekonèt anprent mwen, mwen mete l la. La di imedyatman, au bout de 1 minute, au bout de 30 minutes. La, si nou vle, nou ka pran au bout de 1 minute oubyen imedyatman. Mwen, m pran imedyatman. Ebyen, yon fwa ke m sot m fè sa la, mwen deja verouye telefòn mwen avèk anprent dijital mwen. Sèl avèk anprent mwen kapab verouye l e deverouye l tou. E m ap pwofite di nou sa tou, se pa tout e WhatsApp ki ka fè sa. Fòk WhatsApp ou a nan vèsyon beta, ou dimwens fòk ou aktyalize WhatsApp ou a pou ke ou kapab fè l. Se videyo sa ke nou te pote pou ou. Si w renmen videyo a, pataje l, kòmante l, e kite yon like pou nou. N ap rankontre nou nan pwochèn videyo. Tchaw, tchaw.